met pafen sou mwen, m ap mete m byen fre. Kou l antre, mwen menm m tou soti, pase m pa kapab nan bagay sa. Ret chita la, ap gade timoun yo k ap plenyen grangou, m pa, oh, m pa kapab, m pa kapab, bagay sa twòp pou. Sa w genyen? Manman, ou pa fè manje jodi a? Si m pa fè manje, pitit mwen. M pa gon goud non, sa w genyen la a? M grangou, m grangou. Bon, talè a m ban nou 2 pen, nou chak la nou manje 2 pen a dlo sikre, m pa gen anyen ankò. Men sa pa fè anyen kounya manmi, kounya m grangou. Enben w mèt al gad televizyon, talè papa w pral antre, tande? Wi. Ok. Men bagay la, e sa wi moun nan pa konprann nan. Timoun ap plenyen grangou nan kò li menm pa gen kote l fè la. Timoun kòman nou ye la? Kot manman nou? Li anndan wi. Ebyen ok. Oh oh, m pa konprann. Apa w vini w annik vin lage kò la w vin kouche. Ou pa wè jan figi timoun yo blèm devan an? Oh mwen m salye timoun yo, m pa konn si gen pwoblèm non mwen. Gade kijan w moun ye, paran m te pale m wi. Timoun yo ap mouri grangou la 2 pen a dlo sikre m ba yo depi maten, timoun yo ap mouri grangou e televizyon m voye al gade ou menm ou soti w antre men lè w rantre ou vin kouche la. Non mwen menm m pa ka nan bagay sa, paran m te pale m. Yo te pale m. Ebyen ou mèt poze cheri, ou konnen mwen renmen nèg lari m ye, mwen m pral pran lari a, fòk kay la manje. Ben ok, m ap tann ou. Yeah, yeah. Yo, di m non, sa k pase, sa k pase ekip, ekip, ekip Ayiti a avan e la? Sa w wè e te boul yo t ap jwe? E foutbòl ameriken. Mwen m pa t gade l, e tande m te tande yon patnè m t ap di m konbyen match la te fini, men m pa t enterese gade bagay sa. Sou foutbòl tenis. Bon pito te yon bon bagay poutèt sa k pi rèd la men nèg yo sove. Sa e yon wont li ye pou peyi a poutèt si w ap jwe nan yon ekip ou ka jwe nan nenpòt lòt peyi menm jan fransè yo fè l menm jan afriken yo jwe si yo te ap si yo pa t ret nan klèb yo èske yo ta ka jwe nan Barcelone nan Real y ap sove. Ou konn sa ou konn sa k manke m la? M gentan konnen si Bò Sòs vin la a monchè li pral fè pale anpil. Li konn renmen Ayiti anpil. Apa w abandone baz la menn? Baz, mwen bay foutbòl nap pale, sak pran spò tenis. Bagay sa yo mwen, bagay sa yo bagay pase yo ye pou mwen, mwen m pa sou bagay konsa ankò men nou konnen mwen menm m fin gen madanm mwen gen pitit men bagay yo pa menm jan men. E vre. Non bagay yo pa menm jan. Amen, ou lage nou nan baz. Ah mesye m bezwen yon ti kòb la men paske pa gen manje lakay pitit ap rele nan dèyè m, madanm ap rele nan dèyè m mesye bagay yo rèd. Bon son bagay ou pot pou nou la. Gade yon bagay mesye. Bon m di nou mesye bon ou nan lari la men. Ou nan lari ou pa vin anyen tou. Bon m fè lari, lari pa bon pou mwen anyen mesye men. Kounye a m di shit m panse avèk baz nòmal mwen. M di depi m tcheke baz nòmal mwen m ap jwenn yon ti pay chèch kanmenm. M al boure lakay la mesye. Al kot pastè a. Kot pastè a ooh e vre e vre e vre e vre. Pastè gen lajan. Yo misye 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 gen kòb wi menn. Misye gen kòb wi menn. Sonje dola a. Misye gen kòb. Pa gen pwoblèm depi bagay yo tonbe m ap pase tcheke wi menn. Men mesye ou konnen mwen renmen lari m fè. M pa ka rete mwen menm fòm jwenn kòb la. Mwen pral ale, mwen pa tounen map tou ale. Pa gen pwoblèm mesye. Lage m, bon sa se mwen mwen pral ansanm. Ok, ok, ok. Yap pale men. Yeah, map tcheke pastè a. Yeah. Pa gen cho. Pas, mèt antre. Oh, frè m antre non, ou mèt antre. Sa kap fèt blòdè men? Kòman sa ye? Eskize si m di w blòdè, ou konnen nèg la rive. Non, pa gen pwoblèm, chita non. Mèsi wi la. Kòman sa ye? Monchè, bagay yo pa bon menm non blòdè pa m menm. Vrèman, m gen lontan m pa wè w pase nan zòn nan. Kòman fanmi an ye menm? Fanmi m pa pli mal non. Ou konnen nèg gen madanm, nèg gen pitit kounya menn. E sa, e sa, m kontan sa. Bagay yo vin chanje menn. M kontan sa. E lari m fè, m moute m desann nan lari a, m pa ka jwenn anyen non menn. Madanm ap. kriye grangou, pitit ap kriye grangou, men m pa ka fè anyen, men. Epi Jezi gen solisyon tout bagay yo. Men Jezi k voye m kote w la a, men, pase m gentan santi se nan men w m ka jwenn yon aktivite maji lakay la. M kontan frè m, sa vle di w ap ou aksepte Kris jodi a? Non, w ap fè yon aksyon avè m, yon bagay ou pa janm fè. W ap fè yon aksyon avè m, w ap ban m yon ti kòb pou m al manje lakay mwen menm. Monchè, m konnen Jezi gen solisyon pou tout bagay. M ap ede w jodi a, M ap fè yon priyè pou ou epi Bondye ap ede w paske Bondye konn tout bagay ou wè m ap fè yon priyè pou ou epi m kwè avèk priyè sa mete lafwa w w ap jwenn sa w bezwen. Men menm 100 goud ou pa gen la menm pastè. M ap priye pou w m pa gen anyen menm kay la pa gen anyen. Menm 50 goud ou pa gen pastè. Anyen menm m pa gen anyen. Men m ap fè yon priyè pou ou epi Bondye ap delivre w Bondye konn tout bagay. Enben ok pastè. M ap fè yon priyè pou ou. Enben ok m pa gen pwoblèm non menm. Fò w fèmen zye w, ou mèt chita. Oh, ok. Bondye ki pi wo nan syèl la, m louwe non w, m egzalte non w pou tout byenfè ou. Men pitit ou ki vini bò kote w, ki pa gen manje, ki bezwen lajan. M konnen ou bay lajan. Jodi an menm, fè yon mirak pou li, pou l jwenn lajan pou l ka okipe timoun yo nan kay la. M konnen pa gen anyen w pa ka fè. Mande w tanpri Lesenyè, fè yon mirak pou frè nou. Men Bòzòs devan w Senyè papa fè tout bagay pou li o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Amen. Frèm mete lafwa e sa ou mande a Bondye ap fè w jwenn. Mèsi wi pastè. Wi. Lap fèm jwenn li. Map kontinye priye pou ou. Kenbe la. Salye madanm nan pou mwen. Map salye madanm mwen. Dakò. Fè pridan. Map salye madanm mwen paske ou te dim ou pa gen anyen. Ou pa gen anyen vre. Men m priye pou ou, Bondye ap fè mirak. Map jwenn li kanmenm. Dakò frè. Ok. Ok, ala Bondye. Bondye beni w. Ok pas. Dakò.